pase yon gwo kout bonjou, bonswa avèk tout fanatik pwomosyon kreyòl yo. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a m vin montre w kijan ke w kapab fè pou pibliye foto sou Google Chrome. Se sa tout moun t ap chache, mezanmi, gen anpil moun ki te renmen kijan ke ou ka pibliye yon foto sou Google Chrome. Trè senp, trè fasil mezanmi. Lè w gen yon foto sou Google Chrome, kapab di w yon kote li trè enteresan, li trè bon tou. W ap jwenn moun ki telechaje foto w, ati gen moun ki ap chache anpil de kijan pou yo ka fè logo, yo konn ede a logo, ou ka pran sou, e konsa tou ou ka sòti pou fè lajan avèk yo. Trè senp, trè fasil, m pral montre w kijan pou w kapab fè sa. M ap retounen apre poz la. Ok, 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 m retounen. Kounye a sa w gen pou fè, ou prale nan Chrome nan, pou m pa pèdi tan. Ok, nou pral chache Chrome. Klike ou a, ti aplikasyon sa, klike nan Chrome. Lè w rive nan Chrome nan, w ap ba l nan ba de rechèch lan anba. Tankou la, lè w wè konsa, w ap ale nan 3 ti pwen, nan ti bagay ki vin de sa la, m al siprime sa w pa bezwen an. Ok. Li vin 9, n ap rantre ladan l ankò. La nou wè l ban nou ti bagay sa konsa. Sa nou gen pou nou fè, nou pral ale la. Kote ki di vèsyon pou òdinatè. Ok. Nou ba l ladan l. La nou wè l rete konsa. N ap ba l kote ki gen ti bagay kote ki di imaj. Imaj. Ok, la li n ap klike. Lè nou rive ladan l kounye a la, w ap wè l ban nou ti logo sa konsa. Ti bagay sin foto sa la, n ap klike sou li. Epi la, ou prale kote ki di importer une image. Epi la, ou pral kote ki di choisir un fichier. M ap mete a di ki imaj ki pral mete a. Ok. La li m pral chwazi yon foto pou pibliye. M prale kote ki di fiche. Ok. Lè w rive, kounye w pral moute l, ou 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 pral chache foto ke m pral mete la. Pa egzanp, mwen gen foto, ok, chanèl mwen sa. M pral pibliye l. N ap gade, la nou wè l pibliye nòmalman. Nou wè l? 1280 megapixel li ye. Ok. Ok, 1280 x 1280. Se konsa l ye. X 1280. La nou wè foto a pibliye mezanmi mwen yo. La, lè li pibliye konsa, li bon pou ou, w ap jwenn moun k ap pral chèche, nan moun k ap chache foto ou yo, w ap wè w nòmalman. Se sèl ti bagay m te gen pou m te montre nou kijan ke m ap fè yon lòt ti videyo pou montre nou plis enfòmasyon de tutoriel sa. Pa bliye, si w bliye m rele m Black. Ay, pwomosyon kreyòl ap travay pou ou, abòne. N ap wè nan yon lòt tutoriel. And on and on we'll go.